Larisi, Moskou, Donskoy Monastery. Simityè nan aristokrat ris gen yon anpil nan wòch tonb ansyen. Sa a se tonb Prens Nikolai Vyazemsky. Li te mouri nan 1846. Tonb te fè nan granit wouj. Fè nan fòm lan nan yon konik. Se tonb la monte sou yon kanpe konkrè. Trè wo kalite te fè. Li sifas granit, pwosesis pa fè. Pa gen okenn kouti ant diferan pati nan tonb la. Sa a se yon sèmoso nan granit wouj. Isit la se kwen anba wòch tonb la. Ak pi wo a se yon monolit sèl, san kouti oswa jwenti. Yon moso wòch solid pa fabrik. I wa poli kanpe wòch. Gen yon tonb granit wa sou kanpe la. Yon sèl moso granit san kouti oswa jwenti. Pomèl la fèt ak metal. Boul metal ak kwa. Sfite Bondye te mouri nan 1848. Gen anpil wòch tonb ki sanble isi la. Pyè tonb yo gen yon fòm jewometrik konplèks. Men, wòch tonb yo se monolitik. Te fè soti nan yon sèl moso nan granit. Ak poli nan yon klere glas. Dezan 200 sa, moun fasil te fè wòch tonb konplèks. Sa vle di ke te 100 ane de sa moun te gen ase resous ak enèji pou fabrike pwodui konplèks ki gen fòm soti nan granit difisil. Yo fè anpil moniman konsa. 200 ane de sa, moun te gen yon nivo enèji ak teknoloji pa pi mal pase jodi a. Ansyen wòch tonb yo di nou sa.